pou dezyèm seyans lan an Excel. Ok, donk nou te rive kòman pou nou kreye yon nouvo klasè. Donk kounye a, kòman pou nou anrejistre oubyen sovegade klasè lan. Donk nou kapab fè Kontwòl S sou klavye òdinatè lan oubyen ale nan meni Windows e meni Office lan oubyen File. N ale nou di Save oubyen nou di Save As si nou te anrejistre l yon premye fwa, nou di Save. Lè nou fin di Save, n ale nan Browse, lè n ale nan Browse, nou chwazi kote n ap mete l lan, si se sou desktop, si se sou dokiman, kote n ap mete l lan, epi la nou ba li non. Donk nou kapab wè nan vèsyon sa, nou gen XLSX. Ok, sa se ekstansyon Excel, nouvo vèsyon Excel la, XLSX. Donk depi an 2007, donk ekstansyon Excel lan se konsa. Vèsyon ki pi anteryè de 2007, donk nou kapab wè se XLS, sa vle di si nou al sèvi sou Open Office, n ap wè se XLS. Ok. Ok, ok. Pou fè mizajou sou yon klasè, ou fè Kontwòl S oubyen ou klike sou anrejistre nan bar de tach lan, oubyen ou vin la, ou di Save. Se pou fè mizajou. Kijan pou fèmen yon klasè? Donk, ou vin la, ou klike sou Close. Si w ap anrejistre l, ou di Save. Si w p ap anrejistre l, ou di Don't Save. Oubyen ou fè Alt F4 sou klavye òdinatè ou a. Donk, kijan pou sezi done? Donk, lè ou ale nan tablo an, ou sezi yon done, pa egzanp. Donk, pou ou valide done sa a, swa ou ale ou klike sou yon lòt selil ki akote, oubyen ou fè Enter. Ou klike la, donk, done w lan gentan valide. Ou vini la, ou fè menm bagay lan. Ou fè Enter, done w lan toujou valide. Donk, seleksyone miltip. Donk, pou akselere mizanfòm dokiman w lan, li posib pou seleksyone an menm tan plizyè selil oubyen yon plaj de selil vwazin. Pou fè sa, ou pwosede divès fason. Ou seleksyone yon premyè selil oubyen plaj de selil lan, ou apiye sou touch kontwòl klavye an, ou kite dwèt ou sou touch kontwòl lan nèt, apre sa ou klike sou lòt selil yo. Pa egzanp, m klike sou selil sa, m peze kontwòl, m kite dwèt mwen sou kontwòl lan, epi m ale, m klike sou sa. Donk, seleksyone lè de selil sa yo an menm tan. Ok? Seleksyone tou lè de selil sa yo an menm tan. Se sa. Ok? Rekopye vè le ba e vè la dwat. Pou akselere sezi an, ou kapab rekopye kontni fòma selil yo vè yon selil ki sitiye swa adwat, swa agoch selil lan. Pou rekopye, ou pwosede manyè sa. Ok? Ann al eseye gade ki manyè ke nou pwosede. N ale nan selil A1, ke nou tape Kenter. N ale nan A1, nou tape Kenter. Epi tou nou vini la, lè li ban nou ti sin plis sa. Ok, nou pran li, nou desann jiska A8, epi nou wè li rekopye Kenter lan jiska A8. Sa se rekopye de haut vers le bas. Rekopye vers la droite, nou travèse konsa, li ale, sa se vers la droite. Pa egzanp, si nou ta seleksyone plaj de selil sa, epi nou ta di copy, epi nou vini la, epi nou di paste, nou kole l la, nou wè kijan sa fèt. Ok, nou rekopye vers la gauche kounya la. Se pran sa, lè li ban ti sin plis sa, nou drage li, epi nou vini la, nou rekopye vers la gauche. Lè pou nou rekopye vers la droite, nou pran l, nou drage li, nou fè vers la droite avè l. Lè pou nou rekopye vers le bas, nou vin la. Ok, nou rekopye vers le bas. Nou wè li? Donk, ti sin plis sa ke nou jwenn la, nou rele li poignée de copie. Kopi sa ki fèt lan, li rele kopi enkremante. Modification de yon contenu de yon cellule. Nou pral wè kòman pou nou modifye kontni nan selil lan. Nou pral wè kòman pou nou modifye kontni nan selil lan. Donk nou vini nou klike sou selil lan. Swa nou fè yon doub klike epi y ap ban n posibilite pou nou modifye l. Oubyen nou klike sou selil lan, nou vini nan barre de menu an la, e barre de formule an, epi nou efase sa, nou mete sa ke n ap mete an, epi nou valide l avèk Enter. Oubyen nou klike sou selil lan, epi nou peze F2 sou klavye an, epi y ap ban n modifye l. Nou antre nan onglè Home kounya. Donk, lè nou antre nan onglè Home, nou jwenn zòn clipboard. Nan zòn clipboard lan, li pèmèt nou kopye, li pèmèt nou koupe oubyen deplase, li pèmèt nou paste oubyen kole, li pèmèt nou fè miz an fòm. Ok, pa egzanp, nou vin sou sa la nan C1. Ban m efase tout sa yo, donk pou nou kapab jwenn posibilite pou nou fè sa ke n ap fè a. Ok, pou nou jwenn posibilite. Ok, la nou ap ekri mo sa, counter. Ok. Nou ekri counter, nou wè kòman m modifye l, epi m valide l avèk enter. Ok, nou ekri sa konsa. Li gen stil ekriti Calibri. Ok. Nou kapab chanje li. Ok. Mwen, m ap ba li stil ekriti sa. Ok, m ap ba l stil ekriti sa. Ok, epi tou, m ap ba li, m ap ba l koulè sa. Non, m ap ba l koulè sa pito. Epi m ap mete l an gra, an italik. Ok. Dè ke m fin fè sa konsa, donk m kapab di m ap kopye l. Epi lè m seleksyone copy, ou wè kòman li ye. Epi m di m ap vin kopye l nan selil D1. M vin nan D1, m di paste. Li kole nan D1. Oubyen si m vle deplase l nan D1, m klike sou D1. Epi m di, m klike sou ti sizo a, m di cut. M vini nan G, m di paste. M deplase l nan D1, m mete li nan G. Nou wè diferans ant kopye, kole e koupe kole oubyen deplase. Format Painter. Donk, Format Painter, kòman nou itilize l? M ap vini, m ap ekri menm mo sa nan selil J1. M ekri menm counter an nan selil J1. Donk, si m vle fè counter an pran fòm counter sa san ke m pa al la, m pa al kote m te pase yo, m klike sou sa, epi m vini m klike sou Format Painter. Lè m fin klike sou li, m vini sou selil lan, m klike. Epi w wè li pran fòm lan byen rapid. Ok. Bon, ok. Sa se te pou nou te montre w kopye, kole, deplase e Format Painter. Ok, donk kisa? Kounye a nou nan zòn font. Nan zòn font. La nou jwenn stil ekriti yo. Se diferan stil ekriti. Lè ou fin seleksyone yon selil ki gen yon tèks ladan l, ou kapab al chanje stil ekriti lan. La nou jwenn size oubyen tay tèks lan. Ok. La se pou nou mete an gra, an italik. La e pou nou sirlinye. Lè nou klike sou ti flechèt sa, wè nou jwenn double soulignement. La se yon sèl liy k ap anba soulignement. La se pou nou mete bòdi nan tablo nou yo. Ok, pa egzanp, m ta seleksyone sa yo. La se pou nou mete bòdi. La se pou nou mete yon liy anba sèlman. Nou wè li. La se pou nou mete anlè sèlman. La se pou nou mete agoch. La se pou nou di, la se pou nou mete adwat. Ok. M potko fè anwo a, men men anwo a. Ok. La se pou nou pa mete bòdi ditou, nou di no border, pa gen bòdi la menm. La se pou nou mete nan tout nèt, nou di all borders, nou wè li. La se pou nou fè yon ankadreman sèlman. Ok. Nou wè li. Ok, diferan, donk ou kapab fè l. Wè, sa se pou mete de liy anba nèt. Ok. M panse ke nou kapab fè tout ti rès pratik sa yo, donk pou nou jere tan. Ok. Pou nou kapab jere tan. Ok, ok. Epi la, sa se pou nou fill, ranplisaj de yon kontni ki nan yon selil, oubyen pou nou ranpli yon selil, nou wè. La nou ranpli selil la. Nou ranpli selil lan. Nou kapab deside bay sa koulè wouj. Ok, la nou ranpli selil lan. Ok, sa se ranplisaj. Sa se koulè pou nou bay tèks ke n ap ekri nan selil yo. La se pou nou agrandi tèks lan ki nan selil lan. La se pou nou diminye tèks ki nan selil lan. Ok. Epi la, jan ke nou kapab wè a, sa se pou nou alinye anwo, sa se pou nou alinye nan middle line lan, sa se pou nou bay tèks lan oryantasyon oubyen direksyon. La se pou nou alinye agoch, pou nou santre. La se pou nou alinye adwat. Donk la se pou nou avanse tèks lan agoch, la se pou nou avanse tèks lan adwat. Epi la se wrap text. Wrap text. Ok, sa vle di ke pou nou enclose text lan. Egzanp. N ap pran senp egzanp, donk pou nou kapab montre w kijan. Ok, nou pral wè kòman nou sèvi avèk outi wrap text lan. Ok, pa egzanp, nou ta ekri Marie va Marie va à l'école. Pa egzanp, à l'école avec son petit frère. Ok. Epi nou valide l avèk Enter. Epi nou wè kòman li pran ansanm de selil sa yo pandan ke se nan selil B4 li ye. Si m klike la, n ap wè selil lan vid, selil C4 la pa gen anyen, se nan selil B4. E li pran tout selil sa yo. Donk, kòman pou nou fè? Nou klike sou selil kote li ye an, epi nou vini la nan Wrap Text, epi nou wè kisa li fè pou nou. Oubyen tou, si nou pa renmen li konsa, nou kapab fè l konsa, nou elaji selil kote ke li ye an nèt. Ok, epi nou fè Wrap Text ankò, epi nou wè kòman li ye. Oubyen nou fè konsa, nou klike sou Wrap Text, donk pou li te ka fè menm fason ke li te ye toutalè la. Ok. Ok. Ok, ok. Nou wè li? Merge e center. Donk sa, se pou nou e alinye e se pou nou fizyone e santre. Ok, donk nou te kapab ekri li sou sèlman selil sa. Ok. Epi la, nou seleksyone tout sa yo, epi nou merge and center, nou fizyone e santre la. Ok. Apre sa, nou nan zòn number, number, donk se pou nou modifye e selil lan. Donk nou nan fonksyon nombre, number, nombre. Donk pa defo, nonb yo sou fòm estanda. Onglè nonb lan pèmèt ou bay yon prezantasyon ke ou vle. Tablo an li rekapitile diferan fòm ke ou kapab bay selil yo. Pou ale pi lwen, ou kapab ale nan More Number Format, epi w ap jwenn diferan fòm yo, alignment, font, border, fill, protection. Donk la, ou wè, ou ale nan diferan fòma yo. Donk pou mete an fòm dat. Donk kòman ou mete an fòm dat? Donk Excel li sezi fason dat yo fason sa. Se jou, mwa epi ane. Se 2 jou sèlman nan ane an. Pa egzanp, nou ta di n ap antre 24.